Bon. Mezanmi lasosyete, mwen vin fè yon ti pale tou piti ansanm ak kè nou. Lè ke mwen analize trè trè byen, pou mwen sa m wè sa k ap pase nan peyi Dayiti, nan moman la, kote m ap pale ak nou an, m pral pale de yon grann aktris ayisyèn. Kidonk, nou tout wè sa k ap pase a nan Wanament. Se pa vre? Ebyen, pou m byen di w ke bèl fanm ayisyèn sa, bèl aktris sa, aktris sa nou genyen an. E mwen menm, antanke granmoun, m ap felisite l pou travay li, pou kouraj a li, l ap bay depi lè kanal la kòmanse a wi. Li pa parèt tèt a li, men se li menm k ap pran swen tout ouvriye k ap travay. Kidonk, Anie Alerte, good job! Chapo ba pou ou, m renmen w anpil. Pou si bèl travay sa w fè nan peyi Dayiti a. Paske, depi premye jou kanal la kòmanse a, se li menm ki pran swen moun k ap travay nan kanal la pou pote manje, menm lè ke li pa parèt. Ou konnen ke aktris li ye. Si tout fwa ke li parèt, se jis ke moun yo pral kanpe travay la, kidonk pou yo fè fòto ansanm avèk aktris la. Konn se yon bèl aktris, se tout moun apresye nan etchemay la, tout moun renmen. Sa ke mwen menm antanke granmoun, nèg Kap Ayisyen, aktris la ankò moun Kap Ayisyen, mwen renmen l anpil. A chak moun ki pote sipò pou kanal la kapab konstwi, ki pa pran presyon nan men Dominikan, m pa manman m pa papa m. Kidonk, chapo ba pou nou. Tout moun ki pote èd, NBS, Frè Luckson, zòn pa fè moun, tout lòt ankò, elatriye ki pote èd yo, tout moun alawonnbadè, chapo ba pou nou. Mwen felisite nou. Paske, Dominiken pran nou pou egare. Li ta renmen ke se lakay li pou nou achte pou nou manje. Men li ta gen konsyans. Nou te fè 22 zan ap okipe l. Enben, se yon rezon pou m di nou, Anie Alerte, so kontinye ak travay la. M renmen w anpil. Ti videyo sa espesyal m fè pou ou, pou m ba w kouraj, sante, pou travay plis, pou fè pli bèl mizik toujou nan sosyete a. Mezanmi, m renmen nou anpil. E m ap mande nou abòne, like, pataje videyo a pou granmoun nan. So, se konsa l ye. Sa se ke depi moun nan ap fè sa ki bon nan sosyete a, se nòmal pou nou pale de li. Sa vle di ki lòt atis, ki lòt, bon, m pa di yo pa fè non, men antanke fanm, antanke yon aktris ki kite aktivite l depi premye jou kanal la kòmanse a, kidonk li fè tout sa ki nesesè. Kidonk mwen renmen nou anpil, I love you, so à la prochaine guys. Abòne, like, pa bliye ay banm love la sou YouTube la. Menm jan ke n ap banm love la sou TikTok, ay banm love la sou YouTube la tou, mwen renmen nou anpil. I love you.